E twokèt la wi, nou ko wè chay la, chay la pral vini wi. Apati de demen 23 chay la ap kòmanse vini. E chay la n ap tann wi. E nan twokèt la n te ye wi, n ap tann chay la kounye an. Men piga lè kounye an nou pa ka viv, nou pa ka fonksyone, epi pou e nou, piga e nou menm nou k vin fwote amnisti a nan bouch moun. M wè moun pa mande nou amnisti, kole la yon sèl radòt, oh, nou pap ba yo amnisti, nou pa nan amnisti. Ki moun ki te mande nou amnisti? Piga lè anlè ret anlè, anba ret anba, nan mitan rete rèd, anyen pa ka fèt, epi pou e nou, nou ki vin ap ofri moun li. Paske pa gen moun ki mande nou amnisti non. Oh, yo pa nan amnisti, oh, mesye depoze zam pou yo ba nou amnisti, nou pa vin pran zam yo. Vin pran yo non. Epi m wè nou pa ka tann nou zam yo. E kwè nou voye dèyè fòs pou vin pran zam yo. Tann fòs la. M pa wè pou kisa n genyen prese non. Men jodi a 22 demen 23. E kwè fòs la pral vin pran zam yo nan men nou. Tann fòs la vin pran zam yo. Tann fòs la. E pa fòs ki pral vin pran zam nan men nou. E tout la se jounen e ap poste foto men materyèl ki vini. E kwè n gen materyèl ki vini. Nou gen materyèl, nou gen ranfò. Ebyen vin pran zam yo non. E kwè nou di n pral gen elikoptè, gwo cha blende, cha k ka tire boulèt, k ap kraze kay kote w ye a moun, ebyen vin pran zam yo non. M pa konn sa n ap tann non. Ay pou nèg ki t ap pale pa w la amnisti a tande frè m, pale sa w konnen. Epi pou ou menm danje ki t ap pale peyi a pa ka konsa, peyi a pa ka konsa. Ok? Pa gen peyi ki fèt avèk vòlè, avèk zenglendo, avèk dechèpiyè. Ok? E jan m te di l deja, pa gen anyen de bon k ka sòti de Nazarèt. Enben, pa gen anyen de bon k ka sòti nan CPT 9 an fanmi alye, mwen youn mwen tout. E 9 vòlè, e 9 gwoup gang ki met tèt yo ansanm, epi yo jwenn ti militan tankou nou, epi yo jwenn visye grangou ki nan medya, ki se de sistèm nan yo viv, ki konnen avèk nèg sa yo la, yo pral ka fè kòb, yo pral ka viv, ou konprann mwen, e ki gen boujwa santi k ap finanse nou, epi n ap plede ranse. Epi ret tann sa k pral vini an. E chak jou m di nou sa. Mwen fè nou wè viv ansanm pa fè rimè li menm. Kounye a moun ki vle panse se e rimè m ap fè. Ok. M di nou twokèt, n ap tann, n ap tann, e nan twokèt la nou te ye kounye a chay la pral vini. Lè chay la vini n ap konn sa k ap gen nan peyi an. Vin fè moun pè ap plede ranse. E sa k fè n ap okipe vagabon k kache aletranje k ap di nou nou tèlman pè anba kabann nou kache. Antouka frè m, poze w tande menn. Epi kòm le tan est aphiatique. Wi, le tan est aphiatique wi, fò m ta fè yon teke wi. Men mwen lonje an bonè. Ou konprann? Yo, mafya poze w tande. Mesye, peyi a p ap ret konsa. An pran pou l ta fè ret konsa. On rans. On rans pou l ta ret konsa. Pou mòd vòlè tankou nou, mòd sousou tankou nou, moun k ap ranpe tankou nou, san diyite, san karaktè. Epi n panse n ka vin ranse a moun, kòman pou peyi a ta ret konsa? Non, peyi a gen pou l chanje. Ok? Peyi a gen pou l gen moun serye, moun onèt k ap dirije l. E pou sa, ou konprann mwen, nou mèt mouri. M ap repete w sa ankò. Viv ansanm pa gen bòs. Ok? Viv ansanm bòs tèt li. Viv ansanm pa gen bòs. Enhen. Tout nèg nan viv ansanm se bòs tèt yo. Dayè tout nèg nan viv ansanm se yon bòs pou kont li. Ok? Nou menm, m pa konnen si se militan w ye, si w pa militan. Nou menm depi nou gen yon bòs, tankou depi moun ap fè nou kado degouden, nou tou pran moun nan pou bòs nou, nou vin tankou restavèk. Nou pa ka gade l nan je, ou konprann mwen, e tèt atè nou ret devan l. Viv ansanm pa konsa. Menm si n ap fonksyone avè w, ok, nou ka pale avè w tèt pou tèt. Ou konprann jan m di w lan? Ka pale avè w tèt pou tèt. Pa gen moun nan peyi a viv ansanm pa ka pale tèt pou tèt. Moun nou wè lè nou devan yo, nou mete nou piti, n ap flate yo. Lè viv ansanm ap pale avè w, gade, e de bòs k ap pale. Ou konprann jan m di w lan? Okontrè, yo pi vit ka mete yo piti devan viv ansanm ke viv ansanm mete yo piti devan yo.